Chanje lide n, chanje lavi n. Welcome back sou Chanje lide w, chanje lavi w. Jodi a la nou back ansanm avèk yon nouvo videyo kote nou pral pale de Bondye. God, Spirit ki anndan w lan, ki diferans ki genyen ant mitoloji God yo kreye a ansanm avèk vrèman fòs ki kreye tout sa w wè yo. Anvan nou kòmanse videyo sa, n ap salye tout moun ki toujou ale tounen back gade videyo nou yo epi rete konekte ansanm avèk nou sou Instagram. N ap di w mèsi anpil. Si w poko subscribe sou chanèl la, m ta konseye w fè sa pou pa rate yon grenn videyo nou poste, paske nou toujou pale de lavi, de konsyans. Ou konprann? Nou toujou de pale tou de kijan pou kreye pwòp vi pa w. Kijan pou manifest pwòp vi pa w. N ap viv nan mond ki posib, se pou sa chanèl sa la, depi w chanje lide yo, may la pa ka pa chanje, lavi w pa ka pa chanje. So, diferans ki genyen ant mitoloji God yo kreye pou nou an ansanm avèk vrèman God ki egziste anndan nou an, se de bagay diferan. N ap viv nan yon mond fizik. Sa vle di, espesyalman nou menm moun nwa, m p ap di nou menm Ayisyen, nou kwè nan mond fizik sa a sèlman. Nou pa kwè nan mond espirityèl la menm. Sa vle di pou nou menm li pa egziste. Pou sa ki konnen k egziste yo, nou pè l. Sèl sa m ap di nou, n ap viv nan 2021. Nou nan information time. Mwen panse moman an rive pou nou ouvè lespri nou. Mwen panse moman an rive tou pou nou ouvè twazyèm je nou. Paske se pi gwo pwoblèm nou gen la, konsyans nou pa ka reveye pou nou wè nan kisa nou pran la. Si w believe nan mond fizik sa sèlman, sa vle di konsyans ou p ap janm kapab reveye. Bondye yo kreye pou ou, Jezi Kris yo kreye pou ou ki pa verite a, w ap toujou believe genyen yon Jezi Kris ki gen pou vini pou vin sove w. Jezi Kris p ap janm vini e l p ap janm tounen, paske li pa t janm te egziste vre. Mwen panse moman an rive pou sispann kwè nan yon sèl liv sèlman. Gen plizyè liv ou ka li. Si w pa vle fè meditasyon pou konekte ansanm avèk konsyans ou, pou kite nanm ou, lespri ou pale ansanm avèk ou menm. Paske pi gwo pwoblèm nou genyen nou menm Ayisyen e moun nwa, nou pè moun nou ye a, nou pè espri k anndan nou an. Bondye pa egziste deyò ou menm. Kisa ki egziste deyò ou menm? Se mit, kòsi m ta di w, ki nan tèt ou, ki fè ke ou konnen ke Bondye genyen pou l vin sove w. Non, Bondye egziste anndan w, e Bondye pa egziste anndan w sèlman, li egziste anndan tout èt vivan ou wè sou tè a. Menm tè a, pèsonèlman, li gen pwòp chakra pa l, li gen enèji ki flow sou li. Si nou menm Ayisyen nou pa chache konprann diferans ki genyen ant Jezi Kris yo kreye pou nou an, yo fè nou kwè tout bagay egziste deyò nou menm, si nou pa ka reveye nan sa, nou fèk kare ap dòmi, e nou fèk kare pase mizè, nou fèk kare tou pa konnen kisa pou n fè. Yo fèk kare fè nou parèt lèd nan je lemond antye. Se pou rezon sa ki fè nou sipoze chanje lide nou de istwa yo fè nou konnen de nou menm. Kòmanse poze tèt nou kesyon, se sèl fason, se sèl kòman nou pral jwenn kijan e ki moun nou ye. Pou jwenn kiyès ou ye, ou senpleman bezwen fè meditasyon, antre anndan w. Kwè nan tèt ou. Kwè nan moun ou ye a. Kwè nan sa ou di tèt ou. Paske your higher self, your consciousness, se pi gwo fòs ki egziste anndan chak grenn nan nou. Nou pa itilize konsyans nou, nou menm Ayisyen. Nou rete nan mond fizik la, n ap batay pou sa nou wè yo. E tandiske tout sa nou wè yo, se ide yon moun, se anndan yon moun yo sòti. Yo pa sòti okenn kote. Mwen panse moman an rive pou nou kreye pwòp ideyoloji pa nou, paske 95 pousan nan nou pa panse pou tèt nou. M pral esplike nou ti bagay pou nou ka konprann nan kisa n pran la. N ap viv nan de mond diferan. Youn nan spiritual mond lan, e la kounye a la nou nan physical mond lan. Sa vle di, m ka manyen w, w ap santi m tout bagay, men sa k pi enpòtan, se mond spirityèl la ki kreye mond sa. Pou tande tèt ou, l ap koute w nothing. So why ou pa vle tande tèt ou? Si w believe nan sa moun blan kreye pou ou, istwa yo kreye pou ou, jan yo fè w kwè nan labib, jan yo fè w kwè nan tout bagay, ou pap janm avanse ansanm avèk konsyans ou, ou pap janm al okenn kote. Paske jan yo manipile w, se nan sa yo ekri kite pou ou. Menm moun ki mete w nan esklav la, li pap janm kapab kreye yon bagay li konnen k ap delibere w. M toujou di nou sa, moman an rive pou n konprann ki diferans ki genyen ant mond mitoloji, mit, mitoloji. Nan mo mitoloji, ou jwenn mit. Kisa mit vle di? Ki se istwa, yon bagay imajinè, sa yon moun panse. Se yon mit li ye, li pa verite. Si nou bezwen verite a, soti nan lanati, al mache, konekte ansanm avèk solèy la, konekte ansanm avèk soul ou, konekte ansanm avèk spirit ou, konekte ansanm avèk moun ou ye a. Konsyans ou, se sèl bagay ki ka gide w nan mond sa. Se sèl bagay tou k ap ba w disiplin, k ap fre w, k ap fè w konnen why ou sipoze fè sa ou dwe fè. Paske nou chak grenn moun ki egziste sou tè sa, nou gen yon misyon nou vin regle la. Nou chwazi pou n la. Nou nan dènye moman la, fòk konsyans nou reveye. Fòk planèt la tounen bak nan plas li. E chak grenn moun ki vin la a dwe patisipe nan sa k ap fèt la la. Nou tout nou distrè. Men sa k gen je ka wè, moman an rive pou nou pale, di sa nou panse. Depi w gen konsyans, di sa w panse. Sa w ap di a gen dwa pa itil nan moman sa la, men m garanti w nan de twa zan, pèp ayisyen an gen pou l reveye, y ap konnen byen, y ap konn mal, y ap konnen egzakteman kisa yo dwe fè. Paske nou rive nan yon moman la, bagay yo tèt anba nan tout mond lan, se pa sèl Ayiti sèlman, nan tout mond lan nèt, lemond boulvèse. Kòmanse poze tèt ou kesyon pou ki rezon k fè bagay yo jan yo ye a. Si w ap soufri, poze tèt ou kesyon pou ki rezon k fè w ap vin la pou w viv etandiske w ap soufri. W ap jwenn repons lan anndan w. Pa tande ankenn moun, tande tèt ou. Kòmanse fè pwòp rechèch ou, reveye konsyans ou, reveye premye je w. Sa a ou pa premye je w. Ou gen de je sa yo pou w wè nan mond fizik sa. Travay sou twazyèm je w. Kijan w ka travay sou twazyèm je w? Avan m fini videyo a, m ap tou kòmanse di nou kijan pou nou travay sou je fizik, sou je envizib nou ki se premye je nou. Sispann manje vyann, 7 Day Vegan Challenge. Bwè dlo a vinèg pou 7 jou osinon pou yon mwa. Clean sistèm nou. Sispann bwè soda, sispann manje fray, sispann manje bègè, sispann manje vyann, sispann manje diri blan, sispann itilize sik blan. Manje manje ki òganik, manje manje ki sòti nan tè a, manje manje ki natirèl. Paske si nou pa fè l konsa nou pap janm ka reveye paske pineal gland nou li bouche fòk nou clean li pou nou kapab reveye konsyans nou. Paske vrèman pouvwa nou se anndan nou li ye, li pa deyò nou. Se sa yo pa vle nou konnen. Anyen pa egziste nan mond fizik sa. Mond fizik sa se nou menm ki kreye l avèk ide nou. Ou konprann? Yon sèl bagay ki real se lanati. Pye bwa yo wè a. Tounen bak nan lanati rekonekte ansanm avèk tèt ou paske se la w sòti. Mitoloji God sa yo kreye pou ou a, li lè pou reveye pou konnen ke l pa verite. Vrèman Bondye ki egziste a l konekte anndan nou tout. Li konekte anndan tout bèt ou konnen k genyen. Li konekte tou anndan tout living thing ou konnen ki sou planèt sa a. Kijan pou sèvi, se bay respè a youn a lòt, renmen tèt ou an premye, renmen tout sa w wè, renmen tout living thing. Kòmanse apresye tout sa Bondye ba ou. Kòmanse apresye moun ou ye a, espesyalman kò w genyen an, vizaj ou genyen an, whatever jan w ye, apresye moun ou ye a. Se sèl fason pou konnen ke Bondye egziste anndan w, mete kò w nan pozitivite. Genyen de bò ki egziste, pozitif, negatif. Renmen moun ou ye a zanmi m. Mèsi anpil tout moun, chanje lide nou pou lavi nou kapab chanje. Mèsi anpil.